Hey guys, so jodi a pase fè yon tcheke pwa e sa fè lontan ke m pa moutre nou videyo pwa yo, foto yo. Sa koz m te vrèman busy anpil, men pwa yo kòmanse ap blooming. Y ap kòmanse ap mete pwa, so, e ki vrèman enpòtan. E pou le moman la yo mande anpil dlo. So, apèn fin wouze yo. W ap wè tè sa still toujou gen imidite ladan l. E ki vrèman bon lòske li gen sa ladan. E apre sa, lòt bagay ke m twouve ladan, m pa jwenn anpil burr light. Burr light la kòmsi kote ke pwa li menm lan ti jan boule. Ou kapab wè sin sa ladan yo. But ane sa, m pa konn si sechrès lan ki diferan. Ane sa, m jwenn mwens e maladi sa ki rele burr light ane sa. So, m pa konn pou ki rezon pou lakèl. Fò m al gade data pou m konnen sa, paske data ki pral di m tout bagay. Tanperati, diferan tanperati ane pase avèk ane sa, ki diferans ki genyen e kisa ke m fè diferan ki fè ke m pa gen maladi sa ane sa. Ane pase m te plen maladi sa, so ane sa, sipè, sipè bèl pwa wouj, e ki se kidney beans lan. E timoun, m pa kache di nou sa, m kontante m de sa ke m ap gade la. M kontante m anpil. Yo, depi nan karyè vi m, se premye ane ke mwen m fè yon pwa ki sipè, sipè bèl konsa, avèk nivo sa ke m pa pran maladi an ane sa. E ankò, wow! Sa se kote traktè a pase avèk sistèm nan ki frape li. Ou ka wè diferans lan. E si se nan koub li ye, traktè a ale pou l al e prepare pwa pou rekòt, sa e pase l ap prepare pou rekòt. W ap wè ke lè l ap fè koub yo, l ka frape sa ki fè w wè sa konsa. But, apa de sa, yo! Apa de traktè ki frape, apre sa kèlke ti weed mwen jwenn nan sa ki poko, ki pa tiye, but, li ok, m panse ke nou ka rekòlte avè epi tou pou nou detwi yo. Yo, pwa sipè, sipè bèl. Ankò, mwen renmen sa anpil. Ankò la, traktè lan frape li akoz pwent wo yo ki fè ke li konsa la, ki fè ke wè, traktè a frape yo. So, m konn lè traktè frape avèk lè traktè pa frape yo. Ki diferan. Men lè w rive nan sa, nan seksyon sa kote liy dwat lan, yo, se sipè, sipè bèl. E ankò. Fò m vin kouri drone mwen la, m kapab gade weed yo, pou m wè drone mwen kapab ban m data. M kapab gade sa k ap pase la. Yo! M kontante, man! Pwa sa bèl! M travay di pou sa. Planter ke ou wè m te fè a, se li menm ki plante pwa sa ane sa. Sa, yo, sa pa gen, gad gwosè pwa yo. Oh, papa Bondye. Gad gwosè pwa yo. Ankò, sipè, sipè magnifique pwa. E m sipè kontan, sipè, sipè eksite. M pa konn kijan m eksprime m de pwa yo. So, apati lòt semèn nan, m ta sipoze bay yon lòt dlo ankò. M gade imidite tè a. E still gen dlo ladan l, moisture ladan l. Bò pye l, still toujou bèl. Yeah, toujou tranpe. Bèl bagay, m kontante m anpil. Wow! Beautiful pwa. So sa yo, m pa gentan tiye yo. But yo leve la konsa, la, tou rache yo. Te yon ti jan an reta nan spray yo tou, so sa rive. Waw, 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 waw. Pwa bon m nan jenou. Gade. Depase jenou. Super cute. Yo, m kontante m de pwa. Wè lè m mete nouvo sistèm irigasyon, ane k ap vini an 2022 a, m ap gen 6 oubyen 7 nouvèl sistèm irigasyon ki pral sou sa la. Nou poko wè sa k pral fèt la. Pwa yo ap blooming. Ap blooming, pwa yo ap blooming, pwa yo ap blooming. Bèl pwa. Waw, sipè, sipè bèl. M pa ka tann pou m vin fly drone mwen la. M gen kèk ti burr light wi. Tankou pay sa yo lòske traktè t ap pase voye tè sou yo. But m pa gen bur light anlè a. Yo rele sa bur light, so ki vrèman yon maladi ki souvan pran nan pwa yo, but ane sa vrèman sipè bèl. Gade m gentan gen pwa. What? What? Crazy, m gentan gen pwa. Beautiful. Sa e traktè a ki mal pase la. Ki boule pwa sa yo, but it's okay. Gentan gen pwa, wi papa. Te mwa, ki mwa m ye la? An jiyè? Sa w di m la? Gentan gen pwa tout jiyè. Twò bonè. Twò bonè pou m gen pwa. Twò bonè. Ane sa bèl. Malgre m pa plante twòp ane sa nan pwa yo akoz dat la t ap kouri nan men m. Tè yo pa t prepare pou sa. So, m te yon ti jan an reta, m pa t plante twòp. Beautiful. Objektif lan, men. Se kreye, inove. Lòske m vin la, se chita gade kòman bagay yo ye. 1, 2, 3, 4, 5. Gen 5 nan sa. Bèl grenn pwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, bèl pwa ane sa. Ane sa pran bèl pwa. Bèl pwa ane sa. M pa konn sa m di non, m pa konn sa m di non. E kontantman sèlman m gen la, m pa konn sa pou m di vrèman vre. Plis mwen prale nan west, se plis pwa mwen jwenn. So, siman ke pati west mwen te plante avan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, m gen average 4, 5, 6. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 grenn pwa nan yon po pwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, yon bèl pwa ane sa. Yon bèl grenn pwa ane sa. Bèl, bèl pwa ane sa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yon bèl pwa ane sa, ti cheri. Se, mwen pa yon moun ki di travay di an. Se reyalite li, tande, rekonpans lan. Gen pou l vini apre. Li pa fasil, but gade pwa. Gade pwa. Oh, m gentan gen pwa. Kòman m fè gentan gen pwa la? Ah ah, sa twò egzajere. M gentan gen pwa. What? Mwen gentan gen pwa. That's crazy. Yo, mwen gentan gen pwa. Yo, m gentan gen pwa. Yo, pwa sa pral fleri. Gade pwa. Mwen gentan gen pwa. Beautiful. Look at that. E pa kache. Beautiful. Fò m gentan gen pwa. God is good. God is good. Bondye bon.